Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ke wap gade videyo a. Pa bliye ou sou platfòm pa w la ki se Ti Michel Info. Alò, jodi a la, nou prezan nan yon espas kote ke nou wè ap plante anpil anana. Alò, se travay pa nou, jis pou nou kapab fon ti kanpe, pou nou kapab fè w viv kòman li menm, jaden an li menm, li pwodui anpil anana. Alò, jodi a la nou twouve nou nan espas ki di kote ke Malfeti, Malfeti, tou pre Tè Wouj. Alò, se la ke nou ye, nan espas kote ke nou wè, espas la vrèman bay manje. Mezanmi, se yon bagay inèsplikab. Alò, m ap fè nou viv pou nou wè kòman sitiyasyon an li menm li ye. Oh, e pa m wont ou la. Oh, gade, genlè se la, genlè se la ke yo pran dlo, yo awoze jaden an ki pèmèt ke anana sa yo bèl konsa. Jan n ap gade l la, genlè sa se yon tou li ye. Nou konnen m pa ka avanse pi pre pou m pa tonbe ladan l. E tou m ap fè pridan tou, jis pou telefòn nan pa tonbe. Alò, m ap fè nou viv pou nou wè kòman jaden an ye. Mezanmi, kite yon kòmantè. A chak fwa nou soti sou videyo sa yo, nou wè kòman nou menm pèp ayisyen an, n ap travay, nou vle travay. Se yon fason kòmsi pou nou pa ale nan lòt peyi yo. Paske menm travay ke nou abitye fè nan peyi nou an, se menm travay sa a tou lè n ale lòt kote, pa egzanp Sendomeng, se yo menm yo n al fè. Men si toutfwa ke nou te gen yon peyi òganize, m p ap ban nou manti, nou pa t menm bezwen ale lòt kote, paske chak moun t ap gen materyèl pa w, chak moun t ap gen materyèl kòmsi pou kapab travay. Paske pa gen yon meyè travay ke travay sou latè. Konprann? Pa gen meyè travay ki travay fè jaden epi plante anpil fwi ke ou konnen e pèp la li menm li renmen. Lè m ap gade, gade jan m ap gade, m wè bèl kann la, en. Èske si toutfwa ke ou gen yon grangou ki pran w pa gentan al fè yon ti manje, èske ou p ap gentan pran yon kann la, ou gentan kase la, ou gentan peze kè a? W ap gentan peze kè w. Men alò, m swete ke anpil moun k ap gade videyo sa, mezanmi, kite yon kòmantè, di m kisa w panse. Di m kisa w panse. Nou menm nou vle travay. Nou ka travay, se travay ke nou pa jwenn, men nou kapab travay. Alò, plant sa ke n ap gade la, alò m pa konnen si gen anpil nan nou la kòmsi ki konn kòman plant sa rele. Pou mwen menm, bò kote pa m, m konnen li rele oukou. Sa vle di, se yon bagay granmoun lontan yo te toujou itilize kòm pat tomat. Men kounye a, de jou an jou, bagay yo vin chanje. Alò, w ap vin wè kounye a nan moman an la, yo pa itilize l ankò, men se, w ap jwenn gen moun andeyò ki itilize l, paske li bon anpil. Sa vle di, m konn ale andeyò an pwovens, m konn wè grann mwen itilize l an sans pat tomat. Men kounye a, tan an tèlman modènize kounye a, ou pou bay yon moun li, epi li di w, bon, manje sa li pa bon. Mwen, pou mwen menm, se pi meyè manje li ye, paske li pa gen pwodui ki ka kraze lestomak ou ladan l. Se sa k fè ke mwen, m toujou renmen manje manje granmoun lontan, paske yo konn pran anpil prekosyon. Se sa k fè w ap wè anpil moun ki abite nan vil, w ap toujou wè moun sa yo toujou malad, fè ilsè lestomak, e fè tout kalite maladi, tansyon wo. Men lè ke w ap viv an pwovens, sa vle di ti manje w se yon ti manje espesyalman. Se sa k fè w ap wè gen anpil moun, e lè yo kite peyi yo, lè yo kite zòn kote yo te ye a, oubyen kèlkonk yo kite peyi yo al yon lòt kote, moun sa toujou malad, se lopital l ap toujou swiv chak tan, koz manje yo pa fè l byen, manje yo pa menm jan. Se si w te abitye ansanm avèk manje peyi nou an, epi lè w rive yon lòt kote, w al manje lòt manje, de tout fason li p ap fè w byen. Sa vle di fò w pran yon kantite tan avan ke ou vin reprann ou nan manje a, jis pou li kapab fè w byen. Alò, jan n ap gade l la, nou wè, se yon jaden anana li ye. Anana li poko, bon, apèn l ap pote fwi. Bon, apèn l ap fleri, jan n ap gade l la, apèn l ap fleri, li poko pote pitit. Ok? Pase, jan m konn ap gade l la, defwa m konn al nan Repiblik Dominiken, m konn ap gade jan Dominiken yo menm y ap plante. Y ap plante tout kalite fwi nèt yo konnen Ayisyen renmen, enpi yo menm yo vin vann nou byen chè. Men, sa k fè yo? Ayisyen k plante yo. Ayisyen k plante yo, Ayisyen k awoze yo, Ayisyen k rekòlte yo. Men nou ka fè sa yo nan peyi nou tou. Nou gen espas kote nou ka fè yo. Nou ka travay. Se tèt ansanm. Depi nou gen tèt ansanm, pa gen anyen ke nou p ap fè. Men kòm ou deja konnen nan ki peyi ke n ap viv nou menm. Alò, nou menm nou pa vin pale de peyi, nou vin pale de sa ke nou wè. Nou pa la kòmsi pou nou rantre nan politik, men nou la kòmsi pou nou ba w enfòmasyon, jis a chak kote nou pase nou wè yon peyizan k ap fè yon gwosè travay, k ap plante, k ap. plante tout kalite fwi moun ap gen bezwen. Alò nou toujou fè ti pale ansanm avèk yo e pa rapò a e sa ke n ap viv la. Nou menm nou pa rantre nan politik, sa pa konsène nou nou menm. Men nou jis ap pale, nou ka jis pran yon egzanp nan yon zòn, ou konprann, nan yon zòn ke nou te ye, ki zòn nan t ap maltrete nou, men kounye a nou nan peyi nou, kounye a kòman nou menm, nou wè kòman bagay yo ye pou nou. Ok, tankou mwen menm lè m ap pale de Sendomeng lan, e m pa jis rantre nan politik ansanm avèk Sendomeng, m pa gen pwoblèm ansanm avèk Sendomeng, sèt, m te nan Repiblik Dominiken, bagay la pa bon pou mwen, m vin nan peyi m vin travay. Ok, m vin travay nan peyi m. Men lè m vin travay nan peyi m nan, m p ap gen lide pou m al lòt kote ankò. M ap jis travay nan peyi m. Plante bannann, plante anana, plante tout kalite fwi. Bon, ata menm zaboka gen nan jaden an tou. Ou ka rive la lòt semèn yon dyaspora debake an Ayiti la, li p ap gen pwoblèm. E pa nan di pou jwenn yon ti zaboka pou l manje. Okontrè nou t ap kontan a chak fwa yon dyaspora soti lòt kote li vini rantre an Ayiti. Pou l rantre nan mache a la pou l jwenn kantite fwi ke l gen bezwen. Se pa nan Repiblik Dominikèn, se pa lòt kote pou l ale, pou l achte, e pou l achte papay la, pou l fè yon ti legim, pou l fè yon ji. Hein? Okontrè, lè se nan peyi w ki pwodui yon bagay, gen plis vitamin ke kote y ap mete anpil, anpil, anpil pwodui nan yo pou yo grandi. Paske gen kote se pwodui yo mete, yo fè bagay la, yo fè plant lan grandi obligasyon. Men isi a la li menm, se dlo, depi w gen dlo senpman, nou pa nan bezwen pwodui. Dayè, peyi nou an se yon peyi kòmsi ki beni anpil. Si li pa t beni anpil, m p ap ban nou manti, lè m ap gade yon gwosè bagay Bondye fè pou nou, E se yon bagay kòmsi m te kapab di, se sèl Bondye ki konnen e se li menm k ap toujou konnen tou. Paske gen seri de bagay Bondye pa kite w fin konnen yo vrèman. Gen seri de bagay lè w ap imajine yo ka fou. Pito kite Bondye k aji pou nou. Alò, zanmi entènot, e m p ap tèlman fè videyo a long. Pa bliye abòne, pataje. A chak fwa ou abòne, ou kite yon kòmantè, ou bay opinyon pa w, sa rann nou nou travay plis. Envite yon zanmi w, ou menm ki lòt kote, ki lòt peyi, envite yon zanmi w sou platfòm sa. Sou platfòm sa ki se Ti Michel Info. Pa bliye pataje, abòne. Se yon fason pou ankouraje nou nan travay la. A chak fwa ou ban nou yon grenn abòne, ou kite yon grenn kòmantè pou nou, sa pèmèt ke travay ke n ap fè a, nou gen moun ki ap swiv li, nou gen moun ki renmen l. Menm lè se ta w renmen travay n ap fè a, menm lè se ta w pa renmen travay n ap fè a, men nou envite w abòne, pataje, kite yon like, kite yon kòmantè. Jis nou menm n ap wè travay ke n ap fè a, nou p ap fè l an ven, paske se nou menm ki pou gade l. Si nou pa gade l, m p ap ban nou manti, m ka toujou dekouraje. Nou gen kèk enfòmasyon nou ta anvi konnen yo, nou gen dwa pa konnen yo. Nou gen dwa pa konnen yo. Alò, e mwen di tout moun mèsi ki toujou kite yon kòmantè, ki toujou abòne, ki pa janm pa fè pòs yo anba videyo nou. Nou di tout moun mèsi. Alò, nou p ap fè videyo a tèlman long. E nou pa bliye m te di nou nou te prezan nan yon espas kote malfeti. Sa vle di tou pre dezyèm kanal la. Sa vle di ke se la nou ye, nan yon espas, nan yon jaden. Alò nou pral gen, nou gen pou nou fè ti pale ansanm avèk ti mesye k ap travay nan jaden yo. Avan menm nou mete kamera sou yo, e nou gen pou nou fè ti pale ansanm avèk yo avan. Nou pa met kamera sou moun konsa. Alò, nou pral fè ti pale ansanm avèk yo pandan kèlke minit. Ret branche. Alò, sa n ap gade la, se yon, genlè se yon plant ke y ap konstwi, papay. Sa se grenn papay la pou moun ki pa konnen. E sa se grenn papay la. Ok. E sa menm, mwen kòman m te ka di sa la. Bon, m pral mande ti mesye, m pa byen konnen. M pa byen konnen grenn kisa li ye. Li ta sanble, li sanble yon grenn kakao konsa. Non, li pa kakao non. Alò, m pral mande ti mesye yo, paske m pa tèlman fò nan bay yo. M pral mande ti mesye yo kòman plant sa li menm. Men jaden an, e jan m ap gade l, jaden an vrèman bèl anpil. Koz, paske li gen, genlè li gen motè k ap wouze jaden an. Se sa k pèmèt ke w ap jwenn anpil, anpil plant. Yo vrèman bèl, tankou lè n ap gade papay sa yo, yo bèl anpil. Alò, nou pral apwoche.